Pa gen espwa, pa gen gerizon. Doktè pa jwenn solisyon. Pinga w chita kriye ou lamante, menm lè w santi ke w dezespere. Pinga w sispann batay, mete zam sou zepòl jiskaske w jwenn viktwa. Pa bezwen kriye. Mwen zon poto men. Se pa pou Jòj men. Si m pa gen Jòj respè kòm zanmi men. Epi Jòj respekte m tou, e m respekte misye kòm zanmi m, e misye ban m yon valè. Monchè kenbe a ki sè m nan men pa ban mwen men. Nèg la respekte m kòm yon frè. Etan ke men nou se zanmi men, gen bagay so m oblije pa ka fè yo men. M oblije pa fè yo paske akoz de sa, Jòj se yon zanmi ki renmen m anpil, e m renmen misye anpil men. Mezanmi! Sa k gen la cheri? Pa vin salye, se pa vin salye. Men ou menm menm ki kòz manmi jounen jodi a li mouri, ou menm menm ki kòz manmi mouri jounen jodi a. M al lopital ansanm avè l, fè tansyon monte. E nou konnen depi yon moun fè tansyon, e pa tout bagay li ka tande. Ou menm ki kòz manmi mouri jounen jodi a. Pou èske ou pa t al rele Jilèt la frè m nan pou t al di l ke ou te wè m ap bo avèk mennaj mwen an, bagay sa pa t ap rive jounen jodi a. Ou menm ki kòz tout. M pa nan pran salitasyon nan men w. Sa w di m la? Wi, sa w tande a. Manmi mouri? Li mouri menm wi. Kounya la manmi mouri, kounya degaje nou pou n pran responsablite m paske se manmi ki te tout mwen. Degaje nou pou n pran responsablite m. E nou k koz li mouri. Ou menm avèk frè m nan ki koz li mouri. E ou menm ou plis, ou konplis paske ou ki ta rele frè m nan ou te ap esplike l pil bagay sa. Ou menm ki koz tout bagay sa. Ok, m ka konprann sa w di a, m konprann sa w di a. Se mwen ki t al rele frè w la, ke mwen menm mwen te di l ou t ap bo bò lari an, ki fè li menm l al di manman n sa. Men ban m di w yon ti bagay tou, nou menm jèn fi, pa bliye ke ou se jèn fi, tout on lemond ap wè w. E se nou de a manman an genyen. E m pa kache de di w, manman w montre w li renmen w plis ke Jilèt la. E tout sa Jilèt la ap fè a, se nan avantaj ou li ye. Pa panse ke si l ap pale w de jodi an la pou sa w ap fè ki pa bon deyò a, ou ka panse se nan mal ou ye, men demen si Dye ve se ou menm ki pral wè l. Sa k pou di w si jèn gason sa w ap bo ansanm avè l nan lari an, li menm demen si Dye ve, l ap ret ansanm avè w. E pou sa regade w, li pa ret ansanm avè m, sa regade w. M konnen sa pa regade m. Ebyen se demen si Dye ve w pral wè l. Ou ka imajine twa, men kounye a men manmi tonbe mouri, ou menm ki, ou di se mwen menm ki tiye l, se mwen menm a Jilèt la k tiye l, men ou pa rann kont se ou menm ki tiye l. Wi, rezon paske li renmen w plis. Mwen menm ki rann kont, li renmen w, l ap pale w, l ap branche w. Manmi te soti t al vann, èske l te konn anyen? Si w pa t al di tèl bagay, manmi t ap mouri jounen jodi a. Epi Jòj ka panse se. Ayayay, gen bagay non nèg pa ka fin imajine nan lavi a. Epi Jòj ka panse men. Se gwo fanm li gen nan men l la papa. Sa yo rele relasyon fi ak gason an, on nèg ou pa ka pale mal ladan l. So, ou konn bagay yo menn. Manmi pa t ap mouri ou koz tout bagay sa kounya w ap di oh jèn fi te bo anpil bagay te sa m konnen de bagay sa yo. Nan moman sa la ban m di w se pa nan moman pou ap fè diskisyon. Se nan moman, se nan moman pou met tèt ou sou zepòl ou pou konn kisa n ap fè. Rezon an, men manmi deja mouri, se akoz yon erè w te fè ki fè l mouri. Wi, se yon erè w te fè. Èske kounye a, si w te al lakay w, ok, dayè si w te al lakay w avèk nèg la, w te chita, w t ap pale ansanm avè l. Èske si w te, si w pa t nan bo nan lari, èske jilèt la li menm, m t ap wè w? Menm jan m wè w la. Ou pa t janm pas filyè fè yon ti mennaj lari anvan w mennen prezante kòt paran w? Non, cheri, se gason m ye, se gason m ye, se fi m ye. A men ou se gason, mwen menm se fi tou. Sa ka rive m pa gon mennaj m poko prezante paran m li. Ebyen e pa rezon pou ou oblije al rele bagay ki koz manmi mouri jounen jodi a. Ou pa wè kounya mwen menm mwen ki nan malè. Antouka, antouka nan moman la, manmi deja mouri. Se ou menm a Jilèt la pou konnen kijan nou pral mete inite nan nou menm, kijan sa nou pral fè. Kijan m pral prezante pou m di l sa li menm? Jilèt poko konnen, li poko konnen, li poko konn anyen non. Kijan m pral prezante imaj Ebyen se depi maten sa m konnen. Bon, èske m ko rele l pou m di l tèl bagay, pou m di manmi m. Men jan m wè w la la, ou sanble pa t lakay ou. Non, m pa t lakay non. Ki bò w te ye Beatrice? M t al mennen l lopital, pandan m al mennen l lopital la, li nan sewòm, bagay sa, aprè manmi mouri, m pa menm pèdi tan pase lakay mwen, ou wè m tou vin chita sou plas la, epi m kòmanse pale avèk mennaj mwen, epi. Ok, nan moman, ou tande? Manman w mouri, kounye a w vin chita sou plas w ap pale a mennaj. Non, m vin chita sou plas la, m reflechi èske m ka parèt lakay la, m pa gen moun nan kay la. Antouka, nan moman sa, di m kisa nou pral fè la. Di m kisa nou pral fè pou manmi, di m kisa nou pral fè. Kounya ou menm avèk Jet la k ap degaje w e nou k koz manmi mouri. Se pa mwen menm ak Jet la pral degaje nou. Nou k koz li mouri. E m poko menm konn si m p ap fout nou chèf. Met sa nan tèt ou, met sa nan tèt ou. Kounya kòman ou pral parèt sou Jilèt la pou al di l manmi l mouri? E piske li se akoz de ou menm li fè tansyon. Akoz de mwen menm li fè tansyon. Nou pa t konnen li te fè tansyon, gen de seri de bagay pou nou pa t al di l. Yon moun ki fè tansyon fò nou pridan avè l wi. Bon e nou k al di l tèl bagay e nou konnen l renmen m. Tansyon vin moute l kounya mennen l lopital sewòm li gentan mouri. E pa nou k koz manmi mouri? E nou k koz li mouri? Bon kisa m pral fè? Kisa m pral fè? Mwen kounya la mwen m tonbe nan dlo la. Di se ou menm ki koz li mouri. Ou menm ki koz li mouri paske frè m nan pa t konn anyen. Frè m nan te lakay li pa t konn anyen. Se tout dwa m, se tout dwa m pou m voye je sou ou, se tout dwa m pou m voye je sou ou. Egzakteman. Ou gen dwa pa anyen pou mwen men w se sè ti se sè zanmi m. Sè zanmi w kisa? Sa k pou di w, ok, sa k pou di w nèg ou m te kwaze w ap bo ansanm avè l la, sa k pou di w si li pa gen yon lòt fanm? Li pa gen lòt fi, e menm si te gen lòt fi, sa pa regade pèsòn. Li pa gen lòt fi. Ah, ok. Li pa gen lòt fi. Ah, e lòt fi, e vre sa. Dan laveni ma wè sa. Ok, dakò. Dan laveni ma wè sa. Dakò. E pa anyen ki serye w ap di. Ebyen ok, m pa konnen. Lavi pa fini, pa fini, pa fini. Pa dezespere. Yow dezespere, pa dekouraje, lavi pa fini frè mwen, no. Lavi pa fini, pa fini, pa fini. Pafwa w gen anpil pwoblèm, ou pa konnen sa pou fè. Tout bagay ou eseye pa janm mache. Ou santi w dekouraje, santi kè w ap dechire. Mesye, ou kwè tout sa k rive a se pa. Non, se pa mwen menm. Se fòt demwazèl la. Se li k pi vèmin. Kounye a, si l te, si l pa t al nan bo nan lari avèk ti gason, sa pa t ap rive jiske la. Sa fè yo di w pitit fi, se santiman yo k leve yo. Kounye a la, ou arive, men mwen se tout dwa m si m wè sè, si menm mwen menm si m te gen yon sè m, Juliette la te wè l nan lari k ap fè grimas la, li te dwe di m, li te gen dwa, fòk li te di m sa mwen menm pou m te, pou m te fè, pou m te fè sa m t ap fè. Men manzè, se manzè k lakòz. Mwen, mwen yo di m granmoun, manman twò sitirèz. Laplipa de manman yo sitirèz anpil. Paske li te, l ap diskite pou pitit la, diskite, diskite, diskite. Ebyen apa kou l vin wè verite a, men tansyon moute l. Kou l vin wè l la, tansyon moute l. Jilyèt la t ap di l ke pitit li a, ti demwaz Bea, Bea fè de bagay ki pa bon. Jilyèt la t ap kouri dèyè l, li te toujou ap di manti, l ap pran pou Bea, l ap di Bea sesi, sesi, sela, bon. Men kou l vin wè prèv la avèk de grenn zye nan tèt li, men kounye a tansyon moute l, li tonbe l mouri. E sa k fè yo di nou menm manman, nou menm manman, fòk nou voye zye sou pitit nou. Rezon an, paske lè yon moun vin di nou yon bagay depi nou pa prese di manti. Se jis egzamine sa moun nan di nou an epi veye pitit la de pwòch pou wè si sa moun nan di a se sa. Se twòp lanmou, twòp afeksyon nou gen pou yon pitit fi ki fè jounen jodi a n ap pèdi lavi nou mal. Paske timoun nan l ap fè yon bagay sal nan lari a se repitasyon nou l ap sal. Yo pral di konsa o mès manman, mès pitit. Alòske Jilyèt la li menm se sa l t ap siveye wi. Se sa l t ap siveye pou yo pa t di mès manman, mès pitit ki fè jounen jodi a men lavi manman. Kounye a mesye, m pral kwaze a Jilyèt la. M pa konn kote m pral kwaze a misye la men m pral di kòman m pral fè di misye bagay sa la. Antouka, ban m moute pi devan la m wè. Petèt m ka kwaze misye ap desann. Oh, ban m bay misye yon kòl anvan m wè. Telefòn nan pa sone. Kote misye Dore la menm? Ke kwè misye kay kèk fanm li ye la epi li gen pwoblèm tout tout dan la nan moman sa li pa ko konnen. Jòj, sa gen la? Yo, yo, sa gen la patwon? Kòman sa ye menn ak. Ah, ou pa m pa branche menn. Depi yo rele w nan telefòn menn e ranse w ap ranse. Di m non papa, kote w ye la menn? Ya sou ti balkè m ye menn, sou ti balkè bò lakay la menn. An ou tou prè lakay ou a? Yo, m bezwen w sou ti balkè a menn. Rive kote m kounye a touswit baz. A, m pa gen anyen monchè, si w wè vwa m yon ti jan bagay menn, pou nou konnen. M pa gen anyen, pa gen anyen, pa gen anyen dwòl menn. Ou pa vin fè kè kase. Men ou mèt vin jwenn mwen kounye a menn paske m gen yon bagay trè enpòtan pou m di w. Ya, vin jwenn nou kounye a menm. Sa k gen, sa k gen, di m non, afè de fanm nan menm. Ah ya, e pa gen pwoblèm, m ap vin jwenn ou menm, m ap vin jwenn ou. Ya m ale, non monchè, ou konnen, ou konnen monchè, ou konnen. Lè m vini n ap fè plis pale menm. Ya. Ah monchè, moun ba yo menm. Ya, m ap tann ou kounye a. Ok. Dakò, mèsi. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ya. Se tris men. M pa bay non papa, m pa bay non men. Sa manman m pa fè nou? Ann poze, ann poze, ann poze la, ann poze la, m ba w mizik. Ann poze la, m ba w mizik, m ba w mizik, m ba w mizik. Chita, chita, monchè, m gen mizik pou monchè. Gentan met lajan. M gen mizik, m gen mizik pou monchè. Sa ki tonbe menm? Monchè, monchè, pou m te di w, m pa vle di plis, m pa vle di plis la. Menm lè w tande m jilèt, menm lè w tande m malè. Sa vle di fanm nan se yon bon fanm, li pa gen lòt nèg ankò? Monchè, m pa ka di w si fanm nan bon fanm, paske misye yon fanm ki pa bon. Se mwen m konnen, mwen m konnen misye jilèt. E m pa konnen si jan m parèt la, si lòt gason kapab parèt konsa. Ou pa konprann? So, m pa fè anyen. Pa di w moute pòl mòn Bilbo avèk madanm mwen non. M pa fè anyen monchè, m pa fè sa monchè. Pa kriye monchè. Se jis ou te voye m pase yon tès, men m pase tès la. Monchè, m ba manzè yon foto. M ba manzè yon foto, m konfime manzè te ale, manzè rele m, l ap tann mwen, m pa ka pran mwen se yon bagay, anpil bagay men. So, manzè pran foto nan men m, so m ba li. Paske sa, m respekte madan zanmi m, se zanmi m men, m respekte madanm mwen. Pandansetan men, m sot achte flè sa yo pou m fè manman kado. Manman m, m pa ka pa pote flè pou li. Sa pa janm pa bay, bay, bay. Sa w di a se yon bagay reyalite enpòtan. Yo, men ban m di w yon bagay serye men. Ou di m ou bay manzè yon foto. Sa vle di sa fè m panse si manzè te vini, tout bagay t ap fèt. E pa te vini, mwen menm ki pa ale. Ou konprann sa m di w la? Ok, sa vle di manzè vini, ou menm ki pa ale. Fò l al tann mwen nan otèl men. Sa fè m santi manzè al nan otèl la, mwen menm ou pa ale, ou pa al nan kote koz respè w gen pou mwen. Enpòtan. Epi baz wa fanm yo di w la men. Epi manzè ap ban m presyon men l ap di m ou pa al Ayiti, ou papi cheri, se menm sèl ou gen cheri, bay sesi, bay sela. Yo toujou ap kabrele w di se yon sèl gason yo gen, yo pa gen lòt gason, yo pa sesi, yo pa sela. Non, monchè, bon bagay. M te ka toujou gen yon sèl, men li vin kon zanmi. Li vin kòm mari l, wè n kòm zanmi. Sa ka rive menm. Monchè, ou menm ou se yon nèg pa bon, se yon jilèt tout bon, ou vrè nèg. Nenpòt nèg ka fè w a madanm li, pase mwen mwen konprann, pa bouch ou, depi w di l menm madanm li. Yo baz! Haa! Ou wè dan lavi menn, ou wè lavi sa, ou pa janm konn demen baz. Pafwa, ou konn ap fè yon bagay, ou pa konnen ki konsekans sa ka gen pi devan. E pafwa tou ou konn ap aji, ou aji pa emosyon, sa li menm li gon konsekans k ap vin dèyè. Monchè, kisa m vle di pa la baz? Ou wè, m ka di nan lavi, lè ke yon moun, m ka di ou se yon gason, ou sipoze fè tout sòt de bagay pou fè ou menm pou respekte lonè fanmi ou. Men baz mwen, gason rete gason, baz. Sa m pral di w la menm, m pa wè kòman m ka di w li, m pa wè ki fason pou m di w li, e m pa wè kote pou m kòmanse, ki bò pou m fini. Monchè, pa vle sa w ap di men. M pa antre nan relasyon avèw, pa banm li. M pa konsidere sa li kapab fè w tris, fè w kriye. Dayè m di w pa antre nan relasyon avèk madanm mwen. Mèt la, ann kite afè relasyon avèk madanm sa de kote baz. Kisa w vle di m la la? Yow, gason se gason, mare senti w baz. Si w te gen yon mouchwa nan pòch ou mèt rale l mare senti w baz, manman w mouri. Kisa Jòj?